Imigrasyon rantre nan lòt faz. Nou antre nan faz dijital. Cela veut dire que tout sa ke n ap fè, li fèt apati de nimerizasyon. O nivo mondyal, gen yon konpayi, gen yon òganizasyon entènasyonal ki rele OACI, ki bay chak peyi direktiv kijan pou yo fè dokiman vwayaj yo e kijan pou l kontwole yo. Trè byento nou pral pase nan yon paspò ki rele paspò elektwonik. Paspò elektwonik lan, se kisa l ye? Se yon paspò ki sanble avèk paspò li a, ki gon livrè, men ki gon pis ladan l. Pis elektwonik lan, se kòmsi se yon sim, men l pi piti e l pi fen, ki anndan livrè a, ki pèmèt ke lè w rive nan kèlkeswa peyi sou latè, w ap pase paspò a, l ap pase, li ap li non sèlman sa k nan paj yo, men y ap li sa k nan pis lan alèd de yon machin, yon lektè. Atravè lemond, yo deja rive nan yon stad pou yo otomatize kontwòl yo. Sa vle di ke yon etranje, yon nasyono ki antre nan yon fwontyè, yo kontwole l apati de paspò l elektwonik. Donk, pou ke nou rive reponn nòm yo, paske deja nou an reta, kòm te di direktè a te di l, nou enstale o nivo tout fwontyè peyi a dè zekipman ki kapab pran dè mezi byometrik. Sa yo rele mezi byometrik lan, sa vle di ke se sa k ka pran figi ou, ki ka pran anprent ou. Yon paspò, si l pou ou, fò ke yo kapab li anprent lan, non sèlman ki nan paj, ki nan anndan pis lan m sot di an, e fò yo ka konpare l a ou menm ki devan an. Si ke youn pa matche a lòt, sa vle di ke se pa moun ou ye a. Nan lang blan, yo rele ou se yon enpostè. Si w pa yon enpostè, ou se yon kriminèl. Donk, rezo mondyal lan mande ke lè w gen paspò elektwonik sa, fò w konekte a yon ògàn entènasyonal ki rele OACI ki gen yon pwogram ki di tout paspò a pis sa yo, fò w voye done yo. Done sa rele siyati elektwonik. S on mo ki vle di, ki pa vle di se foto siyati an ki sou paspò a non. Se yon mezi algoritmik. Sa vle di ke se kalkil matematik plizyè sèvè mete ki fè ke lè yon moun ap pase nan yon fwontyè, ou pase l nan lektè a, otomatikman done a ale pou l al gade èske paspò sa a otantik. Se pa yon kaye yo ouvè, se yon sèvè. Donk, fò nou mete nou o dyapazon. Se poutèt sa, direksyon imigrasyon panse ke fò ke yo envite laprès pou yo esplike l men sa imigrasyon ye an fonksyon de imigrasyon k ap fèt sou tout tè a. Leta ayisyen envesti anpil lajan. Ok, Leta ayisyen, sa fè pandan plizyè ane ke avan nou rive la. Pou kesyon de sekirite, yo pa ka ba w non sistèm nan, men se yon sistèm ki fèt inikman e inikman pou Leta ayisyen. Dayè, w wè lè nou pati l la, l make Repiblik Dayiti. Pa gen lòt moun k ap itilize l, men li fèt an fonksyon, jan w wè nòt minis lan di a, gon dokiman entènasyonal ke l'OACI, nou rele l bib o nivo paspò, o nivo de kontwòl yo, yo rele l doc, DOC 9303. Si nou monte sou nèt la, nou gade nou mande doc 9303, l'OACI, l ap di w men kijan yon paspò ye, men kijan w dwe kontwole l. Donk se an fonksyon de spesifikasyon sa yo ke yo fè paspò a. E sistèm nan, li reponn a nòm yo, e se poutèt sa ke li jwenn agreman pou l kapab rantre nan pwogram entènasyonal sa k rele w ICAO PKD. Se yon mo an anglè, sa vle di ke kijan pou n ap pataje kle sekirite ke n ap fè paspò yo. Imigrasyon pran inisyativ sa a, yon fwa de pli pou l pwouve ke li egziste e l bèl e byen egziste. Gen anpil moun ki konprann ke imigrasyon se sèlman delivre paspò. Se pa sa, se plis ke sa. Paske limigrasyon a pou devwa pou l kontwole antre sòti tout moun nan tout peyi. Se sa k fè ke gen tout otan de mezi ke limigrasyon kòmanse ap pran la, nou estime ke nou menm, li t ap fò difisil pou imigrasyon ap pran tout mezi sa yo pou laprès pa okouran, pou gran piblik la pa okouran. E youn nan kanal ke nou si e sèten ke k ap pèmèt ke plis moun konprann sa imigrasyon ap fè, se atravè laprès. Òganis entènasyonal ki jere kesyon vwayaj atravè lemonn, se OACI, òganis entènasyonal sa a, li menm pou kont pa l tou, pou w rete o dyapazon avè l, tout mezi ke l pran yo, lè l voye l ba ou, kòm imigrasyon, kòm peyi, ou gen pou devwa ou menm pou respekte yo. Se sa k fè ke nan dokiman 9303 a, ke li voye bay imigrasyon, ebyen imigrasyon trete kesyon sa a. Se sa k fè m kapab di w a layewopò entènasyonal deja, depi yè swa e jiska se maten, nou enstale yon nouvo sistèm border control. Se sa, e, donk fòk mwen di nou ke jodi a menm, 27 oktòb sa, imigrasyon gentan pase nan lòt stad. Sa vle di kisa? Tout moun ki konprann ke yo chita lakay yo, ni moun k ap fè nouvèl demann de paspò, ni moun k ap fè renouvèlman, ou gen pou devwa pou prezante a limigrasyon. Tout kote ke imigrasyon etann atravè peyi a, e patikilyèman ou pral jwenn sa tou dan dotre peyi, espesyalman Santo Domingo, ebyen ou gen pou prezante fizikman anndan imigrasyon. Ni nouvèl demann, ni renouvèlman. Ou gen pou prezante lè sa a. Ou pa gen paske w ap fè yon renouvèlman, ou chita lakay ou, ou voye paspò w al nan yon ajans, epi ajans lan konprann li menm, sa sifi. Pou nou konbat le phénomène de l'insécurité k ap wonje peyi a, ebyen limigrasyon, li pran sa sou chaj li pou l ede Leta santral la konbat fenomèn sa a, paske lè yon bagay soti lòt bò dlo l vin la, yo rele krim sa a yon krim de transnasyonal. Sa vle di ke kisa? Imigrasyon gen pou devwa pou jwe wòl sa. Se sa k fè mwen menm kòm minis de lenteryè, m mande imigrasyon pou yo pran dwa granmoun li anndan peyi a. Paske yon ajan imigrasyon, pandan m kanpe la a, e si e sèten, li dote de sètèn otorite. Se sa l te ye dan le tan. Men, de nos jours, nou gade ke gen de ti ale kite, gen de bagay nou kite pase. Se sa k fè ke gen anpil moun ki konprann ke atravè fwontyè kon yo, yo ka fè sa yo vle. Enben, jounen jodi a, nou di Abraham di sètase. Imigrasyon kanpe debou. Jounen jodi a, pou imigrasyon jwe wòl li, jan ke li dwe jwe. E fòk mwen di nou ke mezi sa yo, se de mezi byometrik. Lè w vini anndan imigrasyon an, ou gen pou devwa non sèlman ou fè anprent ou, men ou fè foto w. Sa vle di kisa m di? Vle di ke fasyal ou parèt kòrèkteman. E tout moun ki ta konprann ke yo gen yon paspò, e m ap tou anonse l la a, w ap vin di paspò w pèdi, ou pral pwouve prèv ke paspò a pèdi tout bon. Paske m konnen gen anpil moun ki pral di ke paspò yo pèdi, e m regrèt sa pou yo. Toutotan ke minis de lenteryè, m ap akonpaye imigrasyon, sa ke imigrasyon gen pou l fè. Paske Abraham di sètase, sèt kesyon de nèg chita lakay ou. Oubyen, ou se yon etranje, ou konprann ke w ap bay fo paspò pou ou sou baz de paspò ayisyen, ebyen Abraham di sètase, non sèlman n ap mare moun ki fè paspò pou ou, e n ap mare etranje a tou. Epi di nou mèsi, m ap pase pawòl la a direktè imigrasyon an pou plis apwòch teknik yo. E m di nou ke pou nou konbat le phénomène de l'insécurité k ap wonje peyi a, imigrasyon kòm pòt dantre peyi a, li gen dabò pou jwe premye wòl li, pou l ede nou o nivo de Leta santral konbat fenomèn ensekirite a. Nou la pou n tande evolisyon imigrasyon. Si m pa twonpe mwen, dènye fwa m te vini isit lan, sa fè prè de 3 zan, prèske 4 an kounye a. Lè n te vini an, yonn nan pi gwo pwoblèm imigrasyon, nou te gen 111 mil paspò an reta. An mwen de 4 mwa, nou te retire reta sa a ke nou te genyen an e imigrasyon vin ajou. Dezyèm pwoblèm nou te genyen, imigrasyon te rete toutan yon pwoblèm de rupture de stock nan livrèt paspò yo. Jodi a ankò, nou ka di sa p ap fèt ankò. Nou gen paspò pou nou bay pou nou fè paspò san okenn pwoblèm. Lòt bagay ke mwen vle di nou, ke ve prezidan an, se te aksè a tout moun nan peyi a pou te ka fè paspò. Se pou sa ke CRLDI yo, ke prezidan an pèsonèlman inogire, e jodi a, y ap fonksyone, moun fè paspò prèske tout kote nan peyi a. E ankò, kapasite de pwodiksyon de paspò nou, e kòm m te di dènyèman, e mesye Lambert, si m pa twonpe mwen, se apeprè de antre 6 e 7 mil pa jou ke nou genyen kòm pwodiksyon de paspò. Sa se kapasite nou. E kounye a ankò, yon lòt ve prezidan, prezidan an te mande pou nou rantre nan paspò elektwonik. Paske tout peyi atravè lemonn, prèske tout peyi atravè lemonn kounye a, yo itilize paspò elektwonik. M gen dwa di nou, avèk konkou prezidan an, minis lan ki la a, e nou rive jodi a kote ke enstalasyon ekipman yo pou paspò sa a, isit, nan biwo isit lan, li pare. Washington, ke nou gon lòt inite de pwodiksyon, pare. Gen de twa ti kote ke nou gen pou n ale pou nou enstale, kòm minis lan sot di nou, nan mwa sa k ap vini la, semèn pwochèn, n ap enstale ekipman yo Sendomeng, nan 5 misyon Sendomeng yo. Anvan fen mwa novanm lan, Sendomeng gen pou operasyonèl nan sa nou rele resepsyon konplèt la. Sa vle di ke moun rive, yo fè foto yo, yo fè anprent yo devan biwo imigrasyon. Donk, tou sa se pou m fè nou wè ke n ap travay, nou pa chita kanpe. Nou vrèman ap fè de bagay pou n avanse. Kounye a, m pale nou o pwendvi paspò. Ann kite paspò de kote, paske imigrasyon, jan minis lan sot di a, se pa fè paspò sèlman. Il faut que nou fè imigrasyon, sa vle di ke n ap kontwole fli migratwa nou, ki moun k ap antre nan peyi nou, ki jan y ap antre, poukisa y ap vin nan peyi nou. Se pou sa ke, jan minis lan sot di nou, yè swa, mwen gen direktè teknoloji a, enjenyè Lambert, ki travay tout lannwit ayewopò la pou fè enstalasyon nouvo sistèm sa a ke nou fèk mete ayewopò entènasyonal la. Kout chapo, Lambert. Autre chose, e nou gen pòs fwontalye Malpas ki deja enstale avèk ekipman sa yo ki fonksyonèl depi byento, m kwè, 8 a 9 mwa. Ayewopò Kap Ayisyen deja enstale, fonksyonèl avèk ekipman sa yo. Pòs Wanament enstale, malerezman fwontyè yo poko louvri e nou poko inogire l, men tout ekipman pare. Nou genyen pòs Beladè ke kounye a n ap travay sou li pou n ka fè inogirasyon an trè byento. Donk sa vle di ke si nou wè la, tout pòs prensipal yo, imigrasyon ap gen dè aparèy pou yo kab detekte ki moun ou ye, èske se ou menm vrèman, anprent ou, èske anprent ou matche avèk sa k nan paspò la.